Kenbe sa nan men w. Epi, ti jwèt sa, bay youn nan nèg baryè yo li. Ba li. Sa w ap fè la toujou? Cheri, kòman doulè an ye? Doulè an pase non? Oh! Ni a pase. Pa bon menm non. Bouje m pa ka bouje non cheri. Nèg yo e woule yo woule m anba baton wi. Men baby poukisa w ta ale? Poukisa w te ou te M pa di ke w pa dwe reyaji non, men ou konnen si ou ta ale konsa yo t ap toujou tire kou sou ou. E ou menm sèlman ankò, m pa renmen, m pa renmen lè w ap fè sa yo. Ou panse nan moman sa m t ap gen tan pou m reflechi pou m konn sa m fè ak sa m pa fè? Men wi fòk ou reflechi avan w aji, paske ou pa ka annik rete konsa w leve w al kote yo. Cheri, quand il s'agit de ou m sòt, m enbesil, m avèg, m soud, tande. Men si omwen w te tande m lè m te pale avè w, m te di w ke Sa k fèt lan m pa konnen, poukisa w pa t tande m? Cheri, m pa ba w manti, m vrèman santi m mal akoz de sa. M mande w anpil padon. M pa t dwe doute de ou. Franchman, men si w te konnen toujou dèyè. Sèl sa m ka di w, gen sa nan relasyon. Gen ti bouch pa gou, gen mank de konfyans, toujou gen sa. Men si omwen w te tande m, ou pa t al kòmsi al fache avè m pou ou tande sa w kouri al reyaji, kouri al kot moun yo, kounya men yo tire kou gade, gade, gade eta vizaj ou ye, ou avèk yon doulè. Men kanmenm, wa imajine si w te nan plas mwen kijan w t ap santi w pou mwen w ap bo a nèg la. M konprann sa e jou sa se te prefere m pa pale de sa paske m pa a chak fwa m panse avèk bagay sa m pa santi m byen. Men kanmenm Grèg gen pou l peye sa l fè. M ap vanje cheri, m ap vanje. Non m pa. Salut salut tout moun kòman nou ye byenvini sou chanèl Loud and Willy a jodi a m pote yon nouvo video pou nou jan nou kapab wèl la jodi a mwen vin pale nou de gwo bout tonton feyton sa janm konn fèl deja ki se passion e feyton sa w pap jwenn li sou lòt chanèl ke chanèl Fednaelle François sa Se yon bèl feyton kap dewoule sou chanèl Fednaelle François. Si w poko abòne a chanèl yo a, m konseyew al fè sa. Men janm konn di nou an depi nou tande vwa sa, se Willy. Ok, nou pap pran anpil tan, janm gentan prezante nou chanèl la deja, nou pap pran anpil tan, ann antre nan feyton an. Nan dènye epizòd sa ki te lage a nou ka wè gen anpil anpil bèl bagay, anpil bagay ki pase. Ebyen ann kòmanse pa Willy e Nia. Nan epizòd ki te pase a nou te wè kòman Willy ki te fache paske l te konnen Grèg te nan yon avanti avèk madanm ni ki se Nia. Men se pa yon bagay ke Nia te vle menm, se te fòse yo t ap fòse l pou l te fè l, e li te reziye li pou l te evite yon seri de bagay. Li te aksepte Grèg te bo l, men se pa t yon relasyon l te gen avè l vre. Ebyen, nou ka wè lè Willy te vin konn sa, Willy t al kot Grèg pou yo te goumen, nou te wè kòman. Nou kapab wè bagay yo pat twò byen pase pou Willy paske li t al atake 3 nèg pou kont li, ebyen nèg yo te byen masakre misye. Misye te pran anpil move kou men Nia te gentan vini avèk Shama yo te ede li. Men nou wè li pa pi mal kounya nou wè nan pati sa li ap pale li pa fin twò byen paske l ap soufri toujou men li pa pli mal tou. Ok. La pou pati sa nou wè bagay yo on ti jan byen. Men ann vire sou lòt pati sa ki se pati pa Patrick la. Eske Patrick ap vin dekouvri ke papye yo ba li yo se fo papye yo ye? Nou wè kòman Woodmin te mete avèk manman li. Li te vin oblije aksepte paske l wè Patrick se byen ki enterese l, se dè byen li ye. Ebyen manman an te di, nou pral ba l byen, se dè papye w li ye, nou pral ba l papye. Ebyen yo l avèk manman l mete ansanm yo, yo bay Patrick papye. Kounye a se papye Patrick te bezwen, y ap bay Patrick papye. Nou wè Patrick la nan pati sa wi kòmanse ap vin pran pòz dous li, bagay, sa vle di li ta sipoze wè ke jan l t ap aji a, moun yo ap sou men yo, li pa ka annik antre jan l antre a la pou l ap montre moun yo se byen ki enterese l. Li ap menase tifi a, depi l siyen bagay yo, tout bagay ap vin nòmal. Non, bagay la pa ta sipoze fèt konsa. Kòman bagay yo pral pase pou li, nou pa konnen. Dayè nou wè jan bagay y ap pase a, gen lè Patrick gen yon bagay pou l wè ansanm avèk Samuel, paske nou wè Samuel t ap rele l nan telefòn, li pa pran telefòn nan, epi li te ap pale pou kont li, l ap di, an! Samuel isit, sa vle di, li di Samuel an Ayiti, sa vle di li pa t vle pou Samuel te la. N ap swiv sa k pral pase, nou poko konn sa k ap pase pou pati sa. Ok guys, de ti tèt feyton sa m ap pale nou an, jan m di nou an deja, nou p ap jwenn li sou lòt chanèl ke chanèl Fednaelle François. Depi nou tape Fednaelle François epi n ap rive sou feyton sa ki se pasyon an epi tou abòne avèl paske se bèl bagay bèl travay k ap fèt nou p ap regrèt abòne avèk li ok guys jan m te di nou an nou wè kòman Greg gen yon dil li t ap fè ansanm avèk Samuel men dil la te mal pase paske Greg genlè pa t respekte tout konsiy yo tout sa l te dwe fè yo. Paske li gen zam, li konnen se yon bandi, al genlè konnen se li ki pi gwo bandi, li pa gen sou tèt li. Ebyen, se pa sa ditou. Bagay yo te manke mal pase pou li paske pati pa Samuel la gen pi gwo zam e pati pa l la sanble pi byen kanpe epi li te sou teritwa Samuel paske se lakay Samuel li te ye. Bagay yo pa t ap janm ka byen pase pou li. Li pa, ou pa dwe al menase yon bandi paske w se bandi ou al menase l lakay li sou pwòp teritwa l. Ebyen, bagay yo pa t byen pase pou li. Li te oblije obeyi, li di Samuel li pral tcheke rès bagay yo e Samuel ba li 24 èdtan. E jan m wè a, se plezi l m wè l ap pran, m poko wè l ap tcheke bagay pou l rezoud pwoblèm nan, pou li kapab kontinye fè dil. N ap swiv kòman sa pral pase, nou pa konnen. Men, si li pa kouri rezoud pwoblèm sa ansanm a Samuel, li kapab nan cho. E l ap nan cho menm paske kote l al rele Shama pandan Shama te lakay Samuel la, nou wè l rele l epi Shama mete telefòn nan sou spikè, tout sa l t ap di yo, Samuel t ap tande yo tou. Sa vle di, li poko fin twò alèz la vre. Antouka, n ap swiv. Kòm li se yon bandi, m panse li gen teknik kanmenm. N ap swiv kòman li pral degaje pou l sòti nan sitiyasyon sa. Ok guys, gon lòt bagay ki pase la, nou pat menm panse ke bagay sa te egziste e li ladann kanmenm paske nou wè la Samuel lèl te wè Nia, lè Nia te wèl li te sezi epi li te kouri a, nou potko janm met nan tèt nou ke li te gon relasyon ansanm avèk Samuel. Ebyen wi, li te gon relasyon a Samuel, Samuel te vin pati epi li te tou pat ansanm avèl ankò men Samuel vin tounen li vle rekipere fanm li. E fanm sa avèk Willy se 2 moun ki damou anpil anpil e Willy prè poul fè tout bagay pou fanm sa. Kòman bagay sa yo pral pase nou pa konnen e nap swiv la byen nou wè ke Shama ki se frè Willy bon patnè Willy epi lap travay pou Samuel. Kiyès Samuel ap pral bay aksè pou edel poul rekipere fanm nan se Shama. Kòman sa pral pase nou pa konnen. Men li di Shama li gen yon fanm li te genyen li te pati li te kitel li tounen lal vle rekipere fanm li. Jiskaprezan Shama poko konn kiyès fanm li pwomèt li lap edel paske depi bagay la nan menl tout bagay sou kontwòl sa vle di lap fèl jwenn sa sou 2 ti chèz. Men li poko okouran de kiyès fanm Samuel ap pale a. Lèl vin dekouvri sa nap wè kòman sa pral pase paske Samuel deja pale avèl li di li pigal trayil sil ta rive trayil gon gwo bagay ki ka rive sa vle di nou gentan konnen depi se pou bandi wap travay si ou fayi avèk pwojè w te genyen an se lanmò li ye ebyen nap swiv kòman sa pral pase èske Shama ap rive trayi Willy oubyen lap trayi Samuel paske se 2 bò sa yo èske lap rive trayi frèl oubyen lap trayi bandi a. N ap swiv kòman sa pral pase, nou poko konnen. Men, pou mwen menm, m panse l ap oblije trayi bandi a, men sa ka mal pase pou li. N ap swiv kòman sa pral pase, nou pa konnen. Ok guys, se te tout sa m te pote pou nou pou jodi a. N ap wè pou pwochèn epizòd la. Baww!